E w a jwenn yon moun epi ou menm w a voye pran nou. Paske m p ap ka ale mwen menm, paske pitit la pa gen nou youn ki ka jere l. Demwazèl la te ka ede m, m gade l, m wè l pa kapab. Patnè a m bay misye ti pitit la. Poukisa w di demwazèl la? Non, paske se youn nan. Kisa k pwouve w ke demwazèl la plis ka ede w ke Casimir? Or, Casimir ta fanmi ti gason. Ou pa santi li gen plis enterè nan pwoteje timoun nan ke ou menm? M pral esplike w sa. Ede n konprann sa pi byen. E demwazèl la, li menm se fanm li ye. Se li menm ki pi alèz tou. Sa vle di l gon doum, doum nan gen anpe gaz ladan l. W ap pale de Sefina? Wi. Doum nan gen anpe gaz ladan l. Lè m te panse se li menm ki ta pi difisil, se li menm ki pi fè. E si m te konn sa tou mwen menm, m t ap met anpe dlo nan doum pa m nan. Paske l vin tèlman lejè, li pa gen anyen ladan l. Lanmè a ap batay avè l, l ap moute, ap moute, moute. Ti pitit la menm nan sou do m. Epi, m wè demwazèl la, m pa ka al anbarase l twòp. Men li ede m wi. Li ede m. Lè ti pitit la soti pou l tonbe, se li m di. Lè sa kot Casimir ye li menm? Oh. Misye pa gen anyen nan men l, li pa gen anyen nan men l, se mwen ki mete sentiwon an nan do l, m retire sentiwon an nan senti m, mwen mete l nan senti l, epi mwen m kenbe l, konsa m ap ose l, demwazèl la pran yon bò, epi mwen m pran yon bò. Gen de lè demwazèl la, li soti l ap peze pa demwazèl la, demwazèl la fon ti lache l, epi mwen menm ou konnen e gason m plis. Men e bò kot li ki blese a? Sentiwon an ki sere twòp. Bon, misye blese tou nan plis enbesilite l. Paske lè m di l pa pede ba. Men moun yo di konsa ke nou la a n ap pale se paske nou tande gen lajan k ap bay, yo di se misye ki ewo. Bon, ban m di byen. Èske se, paske mwen menm mwen vle klè avèk moun yo, sa n ap fè la se pa yon demach pou nou chache konnen kiyès ki sove kiyès, men se responsablite tout moun nan sa k pase a oubyen kòman nou viv li, paske m konnen yon chòk psikolojik li toujou prezan, e se pa yon sousi pou nou kraze Joshua Casimir nan kwakseswa, men se pou chache konnen kòman sa te ye, kòman nou viv eksperyans la. Lè gen yon evènman ki pase, se pa nan sousi pou nou al chache dedwane yon moun oubyen yon lòt moun, men se pou al gade kote, ki sa k te genyen, kòman nou viv eksperyans la. Èske te gen yon presedan, ki sa ki koz? Paske anpil moun mete nan tèt yo ke sa n ap fè la se yon demach pou nou destabilize Joshua ki te pale nan La Nouvelle e gen anpil moun ki eksprime solidarite yo anvè li e pou lajan n ap fè tout sa n ap fè la a. Bon, e. Bon, mwen menm dirèkteman, mwen m di moun yo sa. M pa bezwen goud nan men pèsonn moun. M pa bezwen goud nan men pèsonn moun. On moun ka gen volonte, li vle fè on jès. Sa se nan li menm. E mwen menm, sa k nan may mwen, se ta eseye jwenn on posibilite, mezi nou 5 sa a pou n te fete. M te di sa nan lanmè a. E pa vre, demwazèl? Wi. M te di eseye jwenn, nou reyini, nou fete ansanm. E l posib tou gen lòt moun ki ta dwe patisipe nan fèt la. Li poko janm twò ta pou mwen menm m responsab pou m fè l. M pa gen pwoblèm kòb. Lè m di m pa gen pwoblèm kòb, m konnen ke m bezwen lajan travay pou m travay. M pa gen moun, mwen m se Dosa Elòjbi. Pa gen kenn fanmi, kenn moun ki ka di mwen menm, m konn rele yo m ap plenyen pwoblèm mwen ba yo. Non, jamè, paske mwen m kwè nan travay. Kisa m fè? Mwen fè, e nan car wash m ap fonksyone. Sa vle di sa w wè m t al achte a, m t al achte bagay e motè pou m te mete nan car wash mwen, pou m te fè aktivite m, pou m te kapab bay tèt mwen yon ekilib ekonomik. M pa bezwen kenn lajan nan men pèsonn moun. Sof ke m te tande moun yo pale de yon bagay. M te tande yo te di, donk moun sa a, fòk li jwe gwo wòl nan Semana. Wi, m dakò avè l. M pa bezwen lajan mwen menm. Ban m djòb la. Ou konn sa k fè sa? Paske nou menm a Lagonav, yon ekip nèg ki enkonpetan nan yon seri de djòb. Si n pa pran bagay yo oserye, n ap pèdi tout sitwayen ki ta ka remèt sosyete a yon, oubyen ta ka leve onè sosyete a. An nou eseye fè sa. Mwen menm ankò, m gen menm pwoblèm m gen avèk, kòman l rele ankò, sitwayen an? Jean Robert. Men pi gwo pwoblèm m gen ansanm avèk. Wi, Casimir. Men sa misye fè. Mwen m pa gen pwoblèm bagay sesi an. M gen 2 pwoblèm ak misye. Premye pwoblèm nan. Misye mache di se li menm ki sove nou. Tandiske se misye ki soti pou l touye nou nan lanmè a. Se nou menm ki, se mwen ki retire sentiwon an nan senti m. Mwen mete l nan senti misye, epi gon wout ki se sou demwazèl sa, nou mare de doum yo ansanm. Men sa k pase, misye parèt pi fatige. Wi, paske l ap batay a lanmè a. Lè m di misye non, pa batay a lanmè a, paske pa gen posiblite pou n al atè. Ann eseye met tèt nou anlè pou n pran souf, epi kè kal. N ap dòmi sou dlo a alèz. E se sa k fè m vin trete misye enbesil nan lanmè a. Si m manti, demwazèl la ka demanti paske m pa rekonèt li mwen menm. Se konsa m pale. M pa bezwen kenn kòb nan men moun. Dayè sa k te pi enpòtan pou mwen se sove kèk moun, m sove l. Ou konprann? M sove l. E èske lè yo jwenn nou an, yo jwenn nou an 5? Ou menm? Kounya la, moun k ap pale yo, ki pa konprann yo, jwenn avèk flyboat la ki t al chèche nou an. Mande l kòman l te wè nou. Non, kòm se ou k la tou di nou. Men moun yo pa kwè, yo tande pawòl lajan, y ap sesi, y ap se lòt bò. Konbyen kòb yon nèg pral ban mwen, m pa ka fè l? Nan 10 an, 15 an oubyen nan 5 an. Sa k pi enpòtan, vi yon moun a lajan. Pa mande moun kòb. M te gen yon telefòn nan men m, yon iPhone 8 wi. Ou tande ki aktivite m fè, car wash. Ou di telefòn nan pran anpil tan anba dlo a, li toujou rete limen? Men li wi, men demwazèl la la. M rale l devan. Telefòn nan te a 15 pousan. Lè m rale, m rale, m gade l. Rezon k fè m rale l nan lè sa, m pa vle rale l nan yon lè petèt ki pa bon pou nou. Si m rale l nan yon lè 11 è oubyen 10 è di swa, n ap dekouraje. Ou konprann? M rale l nan lè pou sa pa fè enpak sou moun yo ki nan lanmè a. Paske mwen m pa t pè mwen menm. M vin konn sa k rele lestrès se aprè m kite lanmè a. Aprè m kite lanmè a. E menm demwazèl sa la, m di l konsa, bon, wè, aswè a la depi n rive mouri. Kèlkeswa kote pye mango a ye, nou pral ladan l. Ou konprann? E m rive nan yon nivo m ka al atè. M ka ale, m rete. Ou di m non, èske yo te jwenn nou ansanm, nou 5 lan, lè flyboat la vini? Wi. Te gen patnè a, m te di misye, ou mèt pran devan, si w jwenn yon ti kannòt oubyen k ap peche, bagay sa yo. Wi. E non, dyaspora. De Jean Robert? Wi. M di misye ou mèt ale, epi wa voye pran nou. Paske mwen m pa ka ale. Men sa k fè m di mwen m pa ka ale. Paske mwen m pa ka mouri. Ou konprann? M wè gen mwayen nan men m pou m kenbe ti pitit la. Imajine w m kòmanse fè yon travay konsa, m rive nan wout m lage l. Mwen menm konsyamman, m p ap janm moun. Paske m jwenn posiblite pou m te sove yon nonm. M pa bezwen kenn lajan nan men kenn moun. Aprè aktivite a, ou poko rankontre avèk Casimir? Aprè, m di aktivite, aprè nofraj la. Pi gwo, pi gwo, pi gwo pwoblèm mwen gen. Etranje ap felisite m. M lopital ansanm ak misye. Misye bliye ke si l te di m sove lavi ti pitit la pou li. E lè n nan mitan lanmè a, m bay misye ti pitit la. Pandan kèlke segond, misye ale pou l koule avè l. L ale pou l tiye l. Li vini pou l tiye ti pitit la. Ou konprann? L ale pou l tiye l. L ale pou l tiye l. Se mwen menm ki pase pran misye. Ret la, tann mwen. Ou di ou se Elòj Bido sa, pa vre? M se Elòj Bido sa. M pa gen de non mwen. M pa rekonèt li menm. Youn pa rekonèt lòt? Non. Ou di rive yon moman, misye soti pou li koule avèk timoun nan. M ba li l. Èske se. M di l oke. Kòman ou fè konprann entansyon an? Sa k di w se touye l t ap touye l? E pa li k vle touye l volontèman non. Misye pa konprann lanmè a jan m konprann li an mwen menm. Paske mwen. Petèt sa te ka kondwi a lanmò timoun nan. Nòmalman, paske galon an li menm, li lejè. E lanmè a li menm, chak lam lanmè k vini, li batay avè l, li soti pou l vire l tou won. Mwen menm, m itilize teknik pa m. Lè l fè sa, kòman w reyaji ou menm? Mwen menm, lè l fè sa, m oblije bat pye m. M bat pye m pou m ka rete, rete ekilibre tou de bò yo. Lè sa, timoun nan nan men n oubyen nan men w? Oh. M bay misye l pandan 5 segond. Misye soti pou l koule pitit la. E pran m kouri pran n nan men l. Se sa k te fè m konn sa k rele bouke nan lanmè a. Ok, Sefrina, e selon sa ou di, ou pa rekonèt misye ni an pent ni an penti? M pa rekonèt li non. Si m te rekonèt li omwen, m te ka sove m, ke l te sove ti pitit la. Men m pa rekonèt li, ni an pent ni an penti. Men m pa janm pa t wè moun konsa nan flyboat la tou. W ap pale de misye oubyen lòt sitwayen? Li menm tou. Mwen menm ki wè l, li pa wè m. M ka esplike l tout sa l fè. E mwen te an dènye, mwen fin moute kòm mwen pa t rive, m tou bese tèt mwen antanke moun ki peye, men kòm mwen pa t rive, m bese tèt mwen, mwen wont. Tout moun bay 1000 goud, mwen m bay 140 dola. Non, pa gen dwa wont pou sa. M wont epi m bese tèt mwen. M pa gade kenn moun ki bò kote m nan menm. Donk selon ou menm, ant misye ak Casimir, kiyès ki plis fasilite nou rive sou tè oubyen ki sove timoun nan? Bon. San manti, san achte figi misye. Se misye ki te kenbe ti pitit la. Malgre ti pitit la te dòmi sou li. Ti pitit la bwè dlo tou. Twalèt tou. Men le Dòmi nan lanmè a? Wi, ti pitit la dòmi sou li. E sou li kenbe l. Malgre li anvi panche, kòmsi lè timoun ap kabicha, tou panche yon bò. Misye pa ka menm pran ti pitit la pou l mete dwat. Misye ap pede koule tèt li, leve tèt li, peze moun. Si kòmsi ou nan yon bagay konsa avèk yon moun, ou pa sipoze plede bat kò w, Non, mwen se entansyon an m poko, m gen di mal pou m konprann. Èske reyaksyon Casimir yo se pou fè nou du tort oubyen se, m pa konnen, se paske li menm li santi l an danje, l ap sove vi pa l? Li pa konn dlo. Li panike. Li panike, li an touman. Li anvi wè se li menm ki ta pou nan plas nou, kote nou ye a, nan sou sa nou ye a, e li pou ta la. Men l pa ka jwe. Men nou menm. L ap chache pou domine nou, oubyen l ta ap chache domine nou? L ap chache domine nou paske li bezwen monte sou do nou. Men pa rapò a ti pitit la, li oblije rekile. Li rekile paske l wè ti pitit la nan men l. Selon reyaksyon misye, ou wè nan li yon moun ki konn naje byen oubyen yon moun k ap degaje l oubyen yon moun ki ka fè kèlke bras? Bon, misye gon yon ti nosyon. Sa k fè m di misye gon ti nosyon? Paske sa k pi enpòtan nan lanmè a, e li pou chache konnen. Si w di w konn naje, sa k pi enpòtan, se li pou chache konnen. Ou konprann? Premyeman, gon bagay yo rele bouke. Dezyèmman, gon bagay yo rele kranp. Ou konprann? Sa k, bon, mwen menm sa k pi mal la e bouke a. E kranp la ou ka pran, ou blese tèt ou. Men depi w bouke, gen jan lanmè a ye, kesyon laplanch la e radòt, ou pa ka fè l. Se lanmè ap vini, li fò, epi e kòmsi w nan mitan yon ravin. Ou pral fè laplanch, se kwè tou de ap kole ansanm avè w. Ok, ban m di w, èske ou pa konsyan ke Casimir tou li patisipe nan nou youn sove lòt? Ou ede l sove, li ede w sove, ou ede Seflina sove, li ede l sove tou, ou ede timoun nan chape, li ede l tou. De gwo sèvis misye rann mwen nan lanmè a. Fòk mwen di l. Misye se li k pichkennen m lè m ap fè pedal. Lè kranp pran m dèyè pye la, misye pichkennen m. Misye konsyan ke ou gen kranp, li pichkennen w? Se mwen, wi, e mwen k di l pichkennen m. E konsa tou lòt nèg la vin genyen tou. Jean Robert, fè l pichkennen kò l tou. Nou ale. Men mwen menm chèche konprann tèt mwen. Lè kranp la pran m, kisa m fè? M wè lè m met kenbe pye m dwat, li fon ti lache m. Lè m souke pye m twòp, m wè l anvi pran m, enben mwen menm, m di oke pa gen lechwa, se stab, rete anlè san fè kenn mouvman. Misye menm li menm, li jete sa k te nan men n nan. Pede pa e nou. Ou di de bagay misye itil ou, li pichkennen w, sa l ba la te. Li pichkennen m dezyèmman, lè m vin mare kòd la, sentiwon an nan senti misye, do misye vin devan m nan m kenbe misye nan sentiwon, do misye de pye ti pitit la vin kole nan do misye, sa vin rann ti pitit la pa pede, pede glise. M vle fini avèk diskisyon sa, paske anpil moun ki anba live la, panse ke nou nan yon pwosesis pou nou, pa egzanp, nou nan yon pwosesis pou nou pase pou pi bon moun. Ok, sa vle di se nou menm ki merite tout sa k ap fèt la. Onè yo, se pa. Alò, fò nou di ke se nou ki te envite de moun sa yo, an atandan ke nou rankontre avèk lòt sitwayen an, Vwala. pou nou pran e les deux voix. Donk, dinamik la, li trè senp. Se nou ki envite de moun sa yo, e misye te gentan la, demwazèl la pa t konnen, se nou ki al chache demwazèl la pou ranfòse pawòl la. E nan yon pwochèn sòti, n ap genyen pou n pale avèk Casimir, si li vle, si li disponib pou sa, pou n gade e balans bagay la. Alò, dinamik la se pa nan pou n kilpabilize moun oubyen fè ochan pou on lòt, men se gade, alò fondamantalman se gade kote se te fikse responsablite yo. Men piske la te gon, alò gon sètèn konfizyon ant e sa moun yo rele ewo ou pa ewo a, donk nou t ap eseye gade nan ki mezi nou kapab fikse e verite a. Donk nou p ap pran anpil tan sou sa, men m panse n ap gen pou n pale avèk Casimir pou l di nou, bon, si l t ap bay on ewo vrèman, kiyès ki t ap ba? Sof ke. M panse ke mwen menm mwen gen randevou avèk Casimir mèkredi, e m pa konnen si w ap la mèkredi, mèkredi vè lè 10 è edmi, 11 è. E m panse ke nou ap fè limyè sou tout bagay yo. E pi. M ta renmen la. Wi, demen mèkredi. M ta renmen la. Non, mèkredi. Ou pa pè? Mwen menm, mwen menm m ta renmen anfas, anfas Casimir. Ou ta renmen la? M ta renmen la. Wi, fò nou la. Nou tout, nou tout ta renmen la. M ta renmen la. Ni Jean Robert tou. Ou konprann? M ta renmen la. Anben ok. Si ou vle ke Alò m panse si nou toujou al nan lojik fè yo fas a fas la, moun yo pral konprann ke se bagay lajan n ap defann e paske nou tande gen moun k ap. Non, tou le 3 dwe la. Bon, nou tou le 4 dwe la. Pou misye pale a pwòp konsyans li. Pou misye pale a pwòp konsyans li. Pou l di, antre mwen menm avè l, kiyès ki ede lòt. Ou konprann? Misye ede m Men, èske w dakò tou ke nou tout se ewo, paske soti nan sitiyasyon difisil sa a, pou nou soti deyò, donk, e estati ewo a, nou tout merite l, nan yon sans oubyen nan lòt. Ou dakò ak sa? Wi, wi, m dakò. Mwen menm sa k pi enpòtan pou mwen, se te sove lavi pitit la. E vrèman vre, m reyalize sa. E m te di, menm si l ap mouri, l ap mouri sou do m. E sa k fè m di misye, èske ti pitit la konn pran kriz? Sa k fè sa? Paske m santi dlo a pral rive nan nivo, l ap detire sou mwen. L ap detire. Epi lè l dòmi, m santi souf li p ap moute. M oblije teke l pou m wè si l la. Sa ban m plis fòs. Ou konprann? Men ou pa gen nouvèl de Andy ditou, rès moun yo? Ou pa konn si yo moute, si yo desann, si yo... Mwen konnen Andy mouri, gen moun ki di m Andy di fanmi l li mouri. Pou sa ou konnen l mouri? Paske mwen te fè tèt Lagonav, men gen moun ki di Tousab mouri an. Lè w di li fè tèt Lagonav, li... Kòmsi, mwen wè li te fè tèt Lagonav, li di l pral dèyè chaloup vin dèyè nou. Sou Lagonav li te met tèt li? Wi, li te di l pral dèyè chaloup vin dèyè nou. Men, gen moun ki. Donk ou panse pa rapò ak sa misye ka pa rive? Wi, m panse l ka pa rive paske pou soti Karyès pou antre Lagonav sa di. Kòman w te kapab? Ou pa gen respiratwa. W ap bouke kanmenm. Mwen menm, galon pa gen. Sa k pi enpòtan m poko di l, m bezwen di l avan m kite la. E wi, sa l t ap ye? Ti pitit la. E mwen, se mwen menm ki ba l lavi. Paske se mwen sèlman ki te kapab fè sa w wè m fè a, paske se mwen ki te pi alèz tou, e mwen ki konn sa m t ap fè. Èske se pa yon pretansyon? Kòmsi. Petèt paske l te nan men w, ou fè sa pou li. Èske lòt moun Men non, m t alèz. M alèz. Galon nan men m nan te ka sove nou tout. Èske w vle di si w pa t la, timoun nan t ap mouri? Wi. M te ka fè l si m te pre yo, paske premye moun ki pran ti pitit la nan dlo a, Se ou. ki te pran l. Lè l chape, l tonbe nan dlo a. Se sa k fè, misye di, se yon dam ki di l p ap mouri. E kounye a m ap aprann, se demwazèl la ki te pran pitit la nan men misye. Bon, si m t ap tiye l, m t ap, lè m plonje a, m t ap kanpe sou li. Ou konprann? Mwen pran m pran m leve l anlè. M pa ka tiye l. Wi, sa ki enpòtan w ap di a. Sa ki enpòtan pou mwen, jiska prezan, pa gen youn nan fanmi ti pitit la ki konn kote m rete, ki konnen, e, bon, ki remèsye m, se etranje k ap di m. Non, sa k pase, e, avan w ale pi lwen, se paske moun yo, yo dakò, yo aksepte, oubyen yo konsyan ke se Djo Casimir ki ba timoun nan lavi. Bon, mwen menm di sa klè. M bezwen misye anfas. Si misye pa ka konsyan. Èske ou bezwen oubyen èske w ap chèche atansyon paran yo? Èske ou vle sa? M pa bezwen lajan nan men yo. Non, m pa pale w de lajan. Èske ou bezwen menm on siy de rekonesans, on jès, m pa konnen, on mo, M pa bezwen lajan, m pa bezwen lajan nan men yo. M pa pale de lajan. Èske ou ta renmen moun yo pase wè w pou remèsye w, pou di w mèsi bokou? Men wi, moun yo ta pase wè m. Donk ou vle sa? Moun yo ta pase wè m, yo ta pale avè m. Ti pitit la sèlman m bezwen pou n abitye. Pou m toujou fè l konnen ke. Ou bezwen wè timoun nan? Timoun nan m bezwen wè epi paske m fè anpil travay. Travay m fè ki pi enpòtan, se ke ti piti ap kriye, m ap ba l blag. M ap di l nou prèske rive. Premye bagay li di m, li di èske n ap mouri? M di non, nou p ap mouri. Ti pitit la, premye bagay li di m, èske n ap mouri? M di non, nou p ap mouri. Li di non, nou p ap mouri. Ban m di w yon bagay. Ki pi gwo jès ou panse paran ka poze pou remèsye w si toutfwa se ou ki ta sove timoun nan? Sa m bezwen, pèmèt timoun nan abitye avè m, fè l toujou konnen ki moun ki te sove l. E pou li menm tou pou l aprann konnen li menm tou li la pou l sove moun. Kounye a, kisa k ap di timoun nan ke se ou vrèman ki te sove l? Kisa k ap di paran ke se ou vrèman, se pa t Casimir? Bon. Lè nou tou le 4 met tèt ansanm, nou ka. Mwen menm sa m ka di. Lè 4 je kontre, manti ap kaba. Sa m ka di, si misye ka oze l pou l di se li menm ki fè sesi, fè se lòt bò. Ebyen, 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 kisa misye te gen nan men ki koz li sove moun sa yo? Sa k te nan men nan l pèdi, se nou menm ki mare misye. Donk nou vle di se nou ki sove l li menm? Nou ki sove l. Se djakèt ki sou mwen an, m mare misye. Se nou ki sove misye, misye ki pi brital nan lanmè a, sa k fè l blese konsa. Lè misye vin. Non, menm sikolojikman lè w ap gade misye, ou wè misye epize, li fatige. Misye di. Men si misye pa travay, se nou k ap pwoteje l. Poukisa li epize nan nivo sa? L ap pede bat kò l. Sa m pral sonje pou poze misye kesyon sa lè w ap fè entèvyou avè l. Alò, si m sonje. Ok. Misye di m li santi li febli. M di misye, pa fè tankou Bouki pou gen 100 jou prizon pou fè, ou fè 99 sou dènye jou a pou tiye tèt ou. Si m manti, demwazèl sa ap demanti m. Pou n fin wè klè jou konsa, e lè pou yo chache nou yo di ou febli. Alò, li t ap lage kò l, li t ap bay vag? Misye vin febli, li pa kapab paske l ap pede bwè dlo, e lè aprè m di misye poze w, m ap pale avè w. Wè baz, lanmè a, chak nou avanse, kouran rale nou fè bak. Men sa w ap fè. W ap dakò pou mache sou prensip mwen, pou w rete anlè. Lè lam lanmè ap vini, m ap ose w, epi w ap gade l, epi w ap, wi, m ose misye, epi misye fon wotè, epi lam lanmè a pase. Se la misye vin fè mye, misye fè mye. Paske l t ap pede naje. Ok, nou pral refèmen entèvyou sa, men avan, ou te konn rankontre avèk Casimir nan antouraj ou deja? Ou konn misye deja? M pa konn misye, m pa. Ou pa janm konn l ditou nan lavi a? Bon, okontrè, bagay m ta sezi di w. Nou nan lanmè a, misye di m li gen kontenè, bagay. M di misye, bon, m bezwen motè kawach. Paske mwen m gentan konnen m ap sove mwen menm. Bay motè kawach mwen a sa. Donk ou pa janm konn kwaze ak misye? Jamè. Men gon bagay, lè n t ap fèk kòmanse a, Lè m te mande w kòman w te wè moun yo te gaye nan lanmè a, ou te di m ou pa t wè misye. Casimir? Wi. Oubyen ou pa t konn moun nan? M pa gade vizaj, m ap di w premye bagay m fè pou misye. Si misye vle demanti m, l a demanti m. Misye Alò pou moun ki te avè w la? Misye rive karyè sa ti pitit la. Li moute, epi ti pitit la menm ap rale dèyè l. Lè m gade devan m nan, m wè yon timoun k ap mache sou kan an. Kan kannòt la, e kan e waf la. M di misye, o, ou gon timoun nan men w konsa epi e konsa w ap bay li, m bat m pran nan men m, misye desann, m lonje l ba li. E se sa tou ki fè lè misye di m, e sove lavi pitit la pou mwen. M raple m di e ti pitit sa m te bay men pou desann nan. Paske nan tout peyi nan mond la yo toujou konnen anfan. Yo merite pwoteksyon. Yo merite pwoteksyon. Paske mwen m al lekòl, m konn sa. E sa k fè m pran nan men misye. Ou konprann? M pran nan men misye epi m deplase. Nou pral fini nèt. Ki dènye pawòl ou di la nou pa ka twò pran kòm verite? Ki dènye pawòl? M pa bay manti non. Men m ann di avèk Ti Doudou. Si yo te la? Si yo fache kont sa m di yo. Ya, ya. Poukisa w panse yo ka fache kont sa w di yo? Bon, premyeman, nèg yo yo menm, se yon djòb yo t ap fè. Se yon djòb yo t ap fè, se sila yo fè, yo defann 50 goud yo. Men mwen menm pèsonèlman, e nèg yo konnen klè, yo pa dwe soti san ke yo pa mete sovtaj. Wi, sot e nofraj la li egziste. Depi gen trafik, gen, li egziste. Men kounye a la, kòman fè nèg yo fè tout, yo, non sèlman yo derape, yo koule, epi answit, pa, e jis, lè yon moun rive a tèl wè nouvèl la ale, bò 9 è, 10 è di swa, y ap konnen ke gen yon flyboat ki koule. Kote prezans Semana? Bon, nou pa konnen. Mèsi paske w te la, m te kontan pale avèk ou. Ok, avan tou m gen yon kesyon. Èske yo di w konbyen moun ki te nan flyboat la? E nouvèl lari a di te gen 17, gen moun ki di 25, gen moun ki di 27. Selon mwen, konbyen l te ye? Semana di 19. Semana di 19. Bon, li te 25 pasajè, plis 2 moun yo fè 27 moun ki te abò a. 27 moun? Ou di 20 konbyen? 27 moun. 27 moun? Wi. Ou te konte l? Ou te konte l? Pa rapò de mò nou wè avèk moun ki vivan. Gen plis, paske yo fè konnen. Gen plis moun ki mouri. Èske, non, èske se paske ou wè gen anpil moun nan lanmè a, oubyen ou konsyan ke te gen 27 moun nan flyboat la? Te gen anpil moun nan flyboat la ki fè m di l te 27. Si li ka depase tou, paske te gen anpil moun. Donk, èske ou vle di tèz 17 moun nan pa kenbe? Li pa ka 17 moun, sa w te wè yo? Konbyen mò ou te wè konsa pandan w te nan dlo? Bon, m te wè yon 5 fi. Ki te gentan mouri? Wi, m te wè yon sèl gason, paske te gen 7 gason ki te ale. Yo di yon sèl la ki viv ladan yo. Yon pastè, li di se... Avèk Ti Doudou. Non, Ti Doudou te gentan ale. M sipoze se Lowòl yo rele pastè a. Alò, misye pa pastè. Yon mesye wouj, li konn travay anbasad ameriken konsa, yo te di m. Yo te al Pòtoprens ansanm avè l. Non, anpil moun sa t ale a, e sèl li menm ki te sove. Lowòl pa anbasad, men Lowòl pa pastè. Misye ap travay nan ministè ekonomi ak finans. Yo di misye pastè, mwen pa konnen. Misye pa pastè. Se sa yo te di anvan, kòm premye eleman de fòmasyon. Yo te di son pastè. Ki te demwazèl la? Nan 7 moun ki t ale yo, yo di m se misye sèlman ki te sove. Anplis, m te ansanm avè yo, m te di yo jis al avè m, yo te di m non. Lè mwen ale bak, nou wè mò, nou wè moun nou rekonèt ladan l, nou wè moun nou pa rekonèt tou. Nou wè plizyè fi ke m pa rekonèt, m wè moun m rekonèt tou nan pami mò yo. Se sa k fè m te wè w t ap bwate, sa k fè sa ou menm? Non, pa rapò de mouvman m fè nan lanmè a, twòp mouvman pou pa gaye pye m. Kounya pantalon ki te sou m te yon bout pantalon ki koupe dèyè jarèt mwen. Epi li pran sou venn, li fè m mal, li fè tout kò m rèd nèt. Se a dlo cho m ap benyen, omwen pou m ka gen yon ti kò lache. Alò ou di selon ou menm, te gen plis ke 17 moun nan flatbot la? Wi, li te ka 27 moun. 27 moun. Paske te gen anpil moun. 25. Nou tou m pa, lè m moute flatbot la, m pa dwe te gen lis. M pa konn kòman non m fè nan lis. Ou menm ou di ou te ekri non w nan lis, pa vre? Wi. Ou pa te ekri non w menm? Non. Ou menm ki te ekri pa w la? Wi, li menm li moute an dènyè, se dènye moun ki moute flatbot la. Donk, non pa t nan lis la? Non, epi tou yo mete m an twazyèm. Kòman sa? Nan lis ki soti a? Wi. Lè l soti. Se ou. Ou konn sa k pi. Gason yo rele sexy a, non? Ou konn sa. Non, mwen rele Wilinka. Ou konn sa k pi gwo pwoblèm nan? Demwazèl sa a moute an dènye. Li met non m an twazyèm. Li met, non. Li moute, epi, konsa, yo di l 1000 goud. Li di non, e, m pa gen 1000 goud non, mwen m ap swiv. Paske se youn nan pi bèl timoun ki te nan flatbot la, ou konprann? Paske tout nèg ta renmen lè yo moute yon vwa, wi, dyaloge, bagay sa yo. Epi, li di, non, mwen menm, kòb mwen pa rive, non. Epi l ale pou l desann. E vrèman vre l t ap desann. Ti Doudou di, lonje kòb la vini. Ban m kòb la. Si m manti, demanti m. Lè m te di 150 dola, lè l ouvri l, li jwenn 140. M di, an men 5 dola m gen, m pa gen lòt money. Li di, li pran kòb la. Ò, mwen, m gentan peye 1000 goud mwen menm. M gentan peye, paske mwen, m bezwen rive lakay mwen. M gentan peye. Ou konprann? Bon. Se konsa sa te ye. Èske paske demwazèl la se yon bèl tifi ki fè, ki kreye konplisite sa ant ou menm avè l? Ni nan lanmè a, ni nan jodi a. Mwen menm, youn nan premye bagay m felisite lakay li, m sou lanmè a, m ap fè yon etid. M wè li menm, mwen menm avè l, se youn nan moun ki pi alèz sou lanmè a. Sa vle di, mwen gen yon tank nan men m, li gen yon tank nan men l. Men lè m wè l ban m do, m konnen se ale l ale. M rele l, men la, m rele l, m di, Ey, demwazèl! M santi l reponn, m di, ah, nan kè m, m di, tifi sa a entèlijan. Men sa n ap fè, nou ka mete l bò kote nou. Epi m rele l, li apwoche. Li bat men, bat men, bat men. Kouran, ou konnen kouran li desann, l ap desann. Li vin makonnen nou. Epi se konsa, m wè li vle, li cool, kòm fi, m wè l pa kriye, li pa sesi. E moun, e youn nan moun ki ban m plis fòs. Avèk. Èske jan ou ta renmen ou pwòch timoun nan, ou ta sove a, ou ta renmen pwòch demwazèl la konsa tou? Dans l'avenir? San anyen. Men kounye a la, bezwen pwòch li nan ki sans? Tout, m reponn nou non. Èske se kesyon bagay santimantal? Nan ki sans ou ta renmen pwòch li ou menm? Bon, jan nou te pwòch nan lanmè a. Nan lanmè a nou te trè pwòch wi, ou konn sa? Wi, bon. M swete ke l rekonèt nou te. Nou youn te ede lòt. Nou youn te ede lòt, epi answit, e bon, nou pase yon enpas. Sè Felina, èske ou pataje sa misye di yo? Ou ta renmen toujou kenbe kontak sa ak misye? Paske nou te ede lòt nan lanmè. Bon, m ta renmen kenbe kontak li, men sèlman mari m jalou anpil. Anpil, anpil, anpil. Mari w? Wi, m gen yon timoun ansanm avèk. Ou ap viv an fanmi deja? Wi, m gen yon ti bebe anlè. Piga misye jalou paske misye ta kote w la non. Misye pap kriye poutèt sa? Non, li wè se yon bagay. Ah, ok, mèsi Jezi. Bon, mezanmi, n ap mete fen. Mèsi e Dosa paske ou te aksepte reponn kesyon nou. Mèsi Senfina paske ou te aksepte vini malgre difikilte pou mache, men ou te la kanmenm. M espere n ap antann nou, e m espere n ap rankontre yon lòt fwa. Donk, sa k pase, l pase. Donk, jodi a, mwen konsidere nou chak ki la kòm ewo. Donk, bravo paske ou te ede lòt moun yo. Bravo ak lòt moun yo tou ki te ede w. Mèsi paske ou te sipòte youn nan yon fason oubyen lòt. Donk, nou kontan. Nou retire chapo devan ou, devan Senfina, devan tout lòt moun yo. Donk, pou nou menm, tout moun ki sove yo, se de ewo. Donk, bravo, kenbe la. Donk, kontinye enspire lòt moun pou chak fwa nou nan pwoblèm, pou nou ede lòt. Wi. Mèsi anpil. Dakò, mèsi. Vwala, madam, mesye, n ap koupe. Nou p ap koupe sa, n ap on sèl lage. N ap fè on sèl lage. N ap tounen talè pou nou diskite sou desizyon lameri pran pou kenbe oubyen kanpe aktivite 18 me a. Ou sou Johann Sebastien Live, n ap tounen talè. Yo rele m Douby Jean Louis. Ok. Medam, mesye, nou t ap fè yon entèvyou avèk 2 moun ki te nan flyboat la. E mwen vle retire konfizyon sa nan tèt tout moun ke entèvyou sa se yon entèvyou ki fèt san okenn preparasyon preyalab e pou tout moun ki ta vle mete nan tèt yo ke se 2 moun ke nou pwograme pou vin pale ou di mwens pou diskredite e kwakseswa, non se pa nan entansyon an sa e dayè nou trè pwofesyonèl nan sa n ap fè a e Nou sèlman a la recherche de la vérité, nou pa la pou kreye yon divizyon ou di mwens fè kwa ke se swa. Okontrè, nou la n ap chache laverite, konnen sa ki verite, sa ki pa verite. E mèkredi, si Dye ve, n ap gen Josh Casimir, Joshua Casimir nan live la. E l ap fèt pi bonè. Ok. Bon, ou ka pa fè entèvyou a konfyans, frè m. Yonel Laprent, ou ka pa fè entèvyou a konfyans. Ou granmoun ou di sa w vle, frè m. Ok? Ou granmoun ou di sa w vle, e bon, m panse. Nou retounen, m santi l twò. Ok, man. Li on jan, l on jan. Ou pa ka fè l konsa? Non, e pwoblèm nan l pa ka monte tèt la. M bare tèt mwen, man. Bon, tèt mwen, man. Non, e m estime ke kamera a on jan blanch. Excusez-moi, les amis. Ok, la, m panse. Bon la, e... Bon, ok. Menm lè tèt nou pa twò parèt. Wi, e... Bon. Lameri soti yon nòt, se Douby Jean-Luc te poste li. Kisa w konprann de nòt lameri a sou konsènan kanpe festivite 18 me yo avèk parad tout sa? Sa w panse de sa ki ekri yo? Bon, e se, ban m di se, alò sa kreye anpil etonman kay anpil moun pa rapò o fèt ke aksidan li pase samdi 15, nan dimanch rechèch yo te kontinye, yo te jwenn lòt moun, men direktè Semana a, Ansagalè a, li te di ke chak fwa gen des cas du genre, il faut que li rantre nan biwo santral pou l al bay eksplikasyon. Donk pandan m ap pale la, m sèten ke direktè a toujou Pòtoprens. Men gen yon moun m kapab fè konfyans ki di maten an, direktè jeneral biwo santral te di ke y ap kontinye avèk rechèch yo. Men e talè a, oubyen au cours de la journée, à la grande surprise de tout le monde, lameri soti yon sikilè pou l di e y ap relativman kanpe tout aktivite yo. Nan sans ke kote ki gen rasanbleman moun yo, kote gen foul moun, e kote ki gen mizik nan haute intensité, yo kanpe. E li di nan nòt la, y ap pran desizyon kont tout moun ki pa ta respekte desizyon sa. Kounya, kesyon yo pa t pran tan pou yo poze, e youn apre lòt, gen moun ki di jodi a nou 17 me, a mwens ke 24 è de aktivite 18 me yo, èske se moman opòten pou lameri a ta pran desizyon sa a? Lè n gade e reyalite, m ta di sosyokiltirèl Lagonav la, gon pakèt aktivite ki gentan prevwa, gen anpil depans ki fèt, gen de moun k ap mobilize, gen dyaspora ki vini, gen vwayaj ki fèt, e menm nan moun ki te nan nofraj samdi a, se te, anpil ladan yo, se te nan sousi pou degaje yo pandan fèt 18 me a, sa te rive. Kounya, e desizyon an li pran bò kote lameri, èske li plis nan enterè popilasyon yo, oubyen li kont enterè nou? Bon, mwen m pa gen repons lan. M pa gen repons lan, malerezman. Men, n ap eseye gade, èske lameri pa ta ka pran yon lòt desizyon? Oubyen, kite 18 me a pase, e nou te ka fè 3, alò, nou ta ka fè 3 jou dèy la apre. Kounye a, ann fè yon apwòch, m ta di purement économique. Nan, pa egzanp, Lagonav, aktivite, m ta di, jeneratris de revni yo sitou, se nan dat 18 me, e desanm, avèk petèt an avril, yon bagay konsa. Fèt Paskal. Jeneralman, se desanm e me ki gen aktivite. Paske yon moun ki, pa egzanp, nan komès, ou gen 2 peryòd nan ane a pou omwen swa ranfloure stòk ou, ou di mwens achte nouvo machandiz, se desanm avèk mwad me. E lè nou konsidere tou gen anpil depans ki fèt, kòdonè achte inifòm, fanfa gentan peye, yon ansanm de bagay, èske nou pa ta kapab. konseye moun yo, yo kapab toujou fè parad la, men parad la ap lye avèk sikonstans la. Èske nou pa kapab fè l konsa? Èske nou pa kapab tou di fanfa yo, menm jan yo konn gon pwotokòl pou antèman yo, paske yo abitye mache avèk kòdonè nan antèman, yo pa kapab fè l prèske menm jan, yo fè parad, fè timoun yo make pa nan jan yo konn make pa pou antèman yo, pou omwen make dat la pou fè moun yo santi ke menm malgre nou nan soufrans, men nou kapab toujou sonje memwa moun yo, panse, fete avèk yo, men fete a pandan n ap raple ke nou an dèy. Èske sa yo se pa de bagay lameri te kapab anvizaje pandan li soti nòt sa a? Pa egzanp, si n ta pran chanpyona entèskolè a, e lameri te pale avèk responsab yo, yo di, alò, yo dakò pou ke final la fèt, men avèk kondisyon. Non sèlman y ap mete drapo a an bèn, y ap pase mizik ki gen rapò ak sikonstans lan, epi m kwè tou, chak jwè yo ap gen yon brasa nwa, yon brasa nwa e pou e montre nou nan yon peryòd difisil. Kounya, e pou kesyon parad 18 me yo, sa li petèt ap mande yon refleksyon plis an pwofondè, dans la mesure où timoun ki pral sòti yo, gon pakèt depans ki deja fèt. Donk la nou sòm 17 me. E fanfa yo deja touche kòb la deja. Ou konprann? E pou moun ki nan komès yo, komès sitou enfòmèl, dayè nou konnen e ekonomi Ayiti a li plis karakterize pa lenfòmèl. Gen de moun ki gentan al achte pou vin revann, gen de moun ki gon jan moun nan. E pami moun ki, gen de moun ki mouri nan, yo pa jwenn byen si, ki disparèt nan flyboat la ki koule a, ki se de moun ki soti Pòtoprens, se pa moun Lagonav yo ye. E jeneralman yo vini 2 fwa pa ane. Moun sa yo te gen komès. Donk mwen m panse, epi gon lòt nivo nou ka gad bagay la. Lòske n ap pale de la fête du drapeau du bicolore, c'est une fête nationale. Ok? Puis, alors là, puisqu'il s'agit d'une fête nationale, èske desizyon meri a pa, à mon sens, pa gen yon sètèn limit sou, m ta di, sur la tenue ou non de la célébration du bicolore? Mwen m panse meri a te ka repanse l. E, oubyen, gon lòt bagay, ann gade koyerans ki genyen nan desizyon yo. Si direktè a ta di, direktè jeneral la, ke jiska prezan y ap kontinye avèk rechèch yo, kounye a lòske lameri dekrete 3 jou de dèy, donk lameri dakò ke moun ki pa la yo mouri. Kounye a, èske nou kapab pale de des gens qui ont été portés disparus? À mon sens, non. Lameri di, donk, ce sont tous des morts. Paske lameri di, bon, e nou deklare 3 jou de dèy e kominal, aktivite kanpe, drapo ap mete an bèn. Donk, toutes les grandes manifestations socio-culturelles relatives à la célébration du bicolore sont, bon, formellement interdites. Èske m ka di legalman? Bon, piske se yon otorite. Men e nou konnen tou gen de pwomotè ki te pwograme de gwoup e atis. Gon Bedjine e Kadilak ki ta dwe la demen swa. Wè. Men sa ki, alò sa ki parèt deranjan nan Bedjine ak Kadilak la, tout depans ki lye ak preparasyon yo pou resevwa atis yo, yo fèt deja. Yo fèt deja. Donk, menm lòske kòb atis la deja nan men e ke atis la ka toujou vin jwe pou menm kòb sa, men depans yo, les dépenses sont déjà effectuées. Tankou bwason e manje k gentan achte. Peye lokal. Ok. Gon reyalite sou pwent, dayè ou konnen jiske la, sou pwent lan se espas Lagonav, avèk tout feblès li, avèk tout mank denfrastrikti li, se espas ki plis frekante kote moun yo kapab al divèti yo e nan yon sans oubyen nan lòt. E sitou, 18 me yo, li toujou gen yon pakèt aktivite, des va-et-vient, yon pakèt moun. Kounya, m ap gade e nan ki mezi desizyon lameri a pral mete lapolis fas ak moun sa yo. E jeneralman nou konnen tou 18 me moun yo pa negosye sou pwent la. 18 me a moun yo pa negosye sou pwent yo. Èske, bon, 2 3 grenn polisye ki la a kapab fè fas ak foul moun sa yo ki pral frekante espas sou pwent lan demen? M pa konnen. Si yo ka fè l, tan mye. Men sof ke m swete yo evite konfwontasyon ant popilasyon an ak polisye yo. E se sa, a mon sens, lameri te ka fè. Paske on dit souvent que diriger c'est prévoir. Donk fòk, a mon sens, fòk lameri te eseye e gade bagay la sou diferan ang pou di kisa l ka pote kòm prejidis, ki enpak li kapab genyen sou le plan ekonomik, ki enpak li kapab genyen sur les petites bourses. Paske gen de moun la papa ki fè, m ta di, ann rele yo envestisman. E si 18 me a pase, stock sa yo pa ekoule, ap gen kriyè. M panse ke nan menm dinamik sa, gen de moun ki, pa egzanp, pou 18 me, gen moun ki gentan achte bèt, ki achte kochon yo, ki achte kabrit yo, pou fè griyo, pou fè yon seri de bagay, ki gentan fè yon depans. E dotan plis, komès sa yo ki lye strikteman avèk festivite selebrasyon bikolò la, èske nou kapab di moun yo, bon, ok, kòm nou nan dèy, jere bagay sa yon lòt lè? Ou di mwens, èske nou pa ta kapab konsidere tou le plezi oubyen le divètisman kòm yon mwayen pou omwen lè yon moun sou chòk pou li menm li epanwi l? Èske nou pa kapab mete l nan menm dinamik sa? Bon, ban m di w. Mwen, gon kote mwen rejwenn lameri paske ce sont nos frères et sœurs, se des êtres humains ki mouri, donk an oken ka, nou pa ka oze krache sou memwa yo, sou memwa yo, sou kadav yo. Men, se, m ta di, enpak sa ap genyen pou rès kominote a. E dayè, m anvi konprann ke pou moun nou poko jwenn yo, wè m di poko jwenn, paske mwen pa di yo mouri, avèk sa yo ki deja deklare mò, mwen gen enpresyon fanmi yo, komin nan gentan aksepte sa. Donk n aksepte ke moun yo disparèt, n aksepte ke gen 3 ladan yo k mouri. E kounye a si n deja aksepte l, e fòk nou pa rezime komin Ansagalè a sèlman a la vil de Ansagalè. Donk se tout yn komin e jiske la se petèt centre ville la ki plis afekte pa dram nan. Kounye a yon desizyon ki enpakte tout komin nan e ki pa p rete san konsekans. Konsekans ekonomik. E dayè menm lameri, lameri bezwen lajan, lameri bezwen kòb pou yo fè yon pakèt bagay. Mwen m panse Lameri te ka, gon yon gran frè ki t ap pale avè m, li di, le fèt menm ke direktè jeneral la di y ap kontinye avèk rechèch yo, nou te ka tou pran sa kòm yon pretèks kite 18 me a pase. E ke petèt 19, 20, 21, nou ta deklare 3 jou, 3 jou de dèy la. Men gen anpil moun tou ki abonde nan menm sans la. Pou di ke bon ok, le mal est déjà fait, nou kapab toujou kite sa pase e moun yo kite yo selebre, paske nou konnen pa egzanp, e yon zòn tankou nan Kafe pa egzanp ki toujou gen 18 me, ki fè bèl parad, Palma toujou gen bèl parad, èske desizyon. Ann imajine ke moun sa yo pa dirèkteman touche pa sa k pase a. Vwala. Donk m panse la e. Epi m ap mande èske lameri li te konsète, èske li te diskite ak lòt moun, ak lòt otorite, lòt pèsonalite nan komin nan pou wè fezabilite ou non yon desizyon. Dayè, desizyon an li pran a kèlke zè avan, avan fèt la. Mwen m panse li parèt yon desizyon, m ta di pa twò, pa twò reflechi. Wi, m pa di l pa reflechi ditou non, men m panse gen yon sètèn lejète ladan l, nou te ka fè mye. Tout talè a, menm lòske w tande nòt soti, nòt pa soti, aprè midi a, gen gwoup kòdonè yo k ap bay timoun yo grad. K ap bay grad. E si y ap bay grad, se paske nan tèt pa yo, yo demen y ap soti. Sou plas piblik la, pandan m ap pale la, gen yon pakèt moun k ap fè va e vyen, moun k ap vann, moun k ap achte, e maten an m sipoze te gen vwayaj. Wi, te gen vwayaj maten an. Te gen vwayaj. Donk, gen yon ansanm aktivite ki toujou ap reyalize nan kad selebrasyon e 18 me a. Bon, èske Bon, lalwa se lalwa. Donk, antanke sitwayen, nou p ap mande moun yo pou yo, m ta di, pa koube anba lalwa. Dayè, se lakomin, ce sont les maires. Donk, antanke sitwayen, fòk nou respekte, m ta di, bon, gen moun ki pral di, èske desizyon an jis? Si l pa jis, èske nou dwe koube anba l? Bon, m pa konnen. Donk, m pa gen repons a kesyon sa yo. Men, si desizyon an mentni, si desizyon an rete, donk nou gen enterè koube. Vwala. Nou gen enterè koube. E lòt pwen n te gen pou abòde jodi a nan panèl la, se selebrasyon fèt Sent Izidò a ki malerezman gache pa dram sa a. E m panse ke nou te dwe fè yon gwo rale sou omeli a, sou selebrasyon fèt la, etsetera, etsetera. Men malerezman pèsòn e moun pa t atann avèk yon dram konsa e nou pratikman ka fè yon blakawout sou li, byen ke lè Foton Sola e live yo te la pou wè sa k ap pase nan fèt la. E kòman ou te santi fèt la pou ane sa a? Donk, mwen, malerezman, m pa t asiste ak seremoni an, men mwen panse anbyans ki konn kreye nan vil la dans le temps pa rapò ak fèt la, m santi ane sa li te. Li te mwend? Li te mwend, li te yon ti jan pi frèt, ou santi vil la te yon ti jan kalm, pa t vrèman gen aktivite. Menm yon fwa m wè yo te tante fè sou plas la, te pa t gen anpil moun, pa t gen, m santi te manke aktivite. Pa kont, ou ka wè nan chanpyona a, tèren an toujou full ak moun. Si w al sou pwent lan, w ap wè l toujou full ak moun. Kounye a, èske gon pwoblèm nan perimèt plas la? Nan perimèt plas la? Oubyen èske moun ki te konn fè aktivite dans le temps yo pa la? Otou de aktivite Sentizidò a, èske moun sa yo pa la? Oubyen yo envesti kòb yo ak tan yo nan lòt aktivite? Oubyen tou èske responsab legliz la menm pa ta wè nesesite pou ke yo menm tou yo kreye lòt aktivite? Paske se la fête de l'église. On dit que c'est le saint patron de la commune. Bon, on dit. Men kounye a, si popilasyon oubyen sitwayen yo, jodi a, yo pa twò angaje, m ta di, nan dinamik sa ankò, m panse legliz la te ka repanse sa pou kreye, m gen enpresyon menm anndan legliz lan, anbyans ki te konn genyen an, Non, se pa t lanbyans se pa t menm anbyans lan. Ok? Donk, èske sa li lye avèk sitiyasyon global peyi a? Petèt. Èske moun yo, yo gen lòt sant denterè, lòt motivasyon? Petèt. Men m panse, aktivite sa yo mande aske nou voye je sou yo pou nou konnen poukisa l te konsa l'autre jour, poukisa li konsa jodi a, e kisa n ka fè pou ke nou rann gen plis aktivite sitou nan okazyon fèt Sentizidò, 18 me ki malerezman la ta sanble pral kanpe. Bon, m pa konnen. E bon, an gwo se sa. Men sof ke m sonje ou te di m e mesaj monsenyè a nan okazyon te de pwa. Te de pwa, wi. Te de pwa. E se yon mesaj d'une trentaine de minutes. E li te pale de mounite, kote nou pèdi mounite nou, kote ke e on refuse de voir l'autre comme son frère. Nou plis wè moun yo tankou objè, nou wè moun yo tankou pyebwa. Nou refize wè moun tankou moun e toutan nou pa reprann mounite nou, sa k ap fèt la, l ap toujou fèt. Se nan tèm sa li abonde. Pou n fini nèt, e 28 me sa a, se ap. Bon, se pral la fête des fêtes, se, alò, 28 me a, se, bon, m espere madam Zolòd Lafortune otorize m pale nan non mwen avè l. M espere li pèmèt sa a. Donk, paske m pa t gen sa nan ajanda pou seyans sa a. Paske fòk mwen te antann mwen avèk li anvan pou m te fè sa. Kòm ou abòde sa, se pral, a mon sans, pi gwo fèt ki pral genyen pou mwa me a sou zile a. Bon, ann pa devwale anyen. N ap bay moun yo randevou mèkredi. Josh Casimir ap la pou n tande lòt son klòch la. E pou anpil moun ki anba live la, sa k ap fèt la, sa k te fèt jodi a, pa t gen okenn preparasyon, pa t gen kout fil ki te bay. E Elòj Bido sa, se li menm ki te mande lapawòl, pou n te kore pawòl pa l avèk on lòt, nou te al chèche demwazèl la sur le vif. W ap wè demwazèl la tout bone nan tèt li, se nan estidyo l te ye, li vin la, se penyen l t ap penyen. Moun k ap di konsa ke lajan fè moun ap depale oubyen nou pwograme moun pou vin pale silvouplè. Gade moute pase tout live paj sa pou wè si on jou Johanne Sebastien konn mande on moun mete moncash pou li oubyen fè transfè pou li. Sa sèlman nou ka ba w kòm garanti e dotan plis m kwè gon laj ou rive vedetarya pa pou ou ankò. Nou pap chache vedèt, nou pap chache mete E m pa t ap vin chache l bò isi a moun anfas moun. E si nou t ap chache vedèt tou, se pa konsa nou t ap fè l. Alò, ban m di moun yo ke e Casimir, e sitwayen ki sot pale la, e demwazèl la, m pa konnen yo ni an pent ni an penti. Bon, Eloj bi, mwen menm mwen konn lave moto nan men, menm non m pa t konnen. Se yè m resi konnen. Sitwayen an ni an pent ni an penti, men sof ke mwen m te konstate gon konfizyon pa rapò ak foto chak moun. Premye foto ki sòti a, se foto Eloj Bi. Gon pwoblèm. E si pa egzanp Black Andy oubyen Zacharie Brivard ap tande la, oubyen l ap gade live sa, se li menm ki te poste foto Eloj Bi avan. E foto ki monte sou Twitter avan se foto Eloj Bi. Sa vle di, nou pa gen okenn sousi pou nou te swa pale de Josh oubyen pale de Eloj Bi, sa se pa nan entansyon pa nou. Alò, kèlkeswa moun ki ewo a, dayè pou nou menm, ils sont tous des héros. Kounye a, kèlkeswa Eloj Bi oubyen Casimir ki ta parèt ewo k mande plis atansyon an, sa pa konsène nou ni an pent ni an penti, paske nou te sèlman vle evite konfizyon aske gen moun ki di se Casimir, gen moun ki di se Eloj Bi. Donk, si n ap onore on moun pa rapò ak sa li ta fè, donk, ann fè l pou on moun, nou pa bezwen ap kreye tout pwoblèm sa. Se sa ki te motivasyon. Men, si gen moun ki mal entèprete demach la, donk li pa etonan paske ou pa ka mande on moun pou l pwodui sa lespri l pa ka pwodui, anfèt. Vwala. E m panse tou, nou menm nou pa gen sousi mete moun anfas moun. Nou pa gen enterè sa. Si se de jèn gason, nou gen enterè nan tou de. E dotan plis, n ap di moun yo, silvouplè, atansyon. Sou entènèt la, gen anpil moun ki kreye paj sou non Eloj. E sou non Casimir. Casimir. Gen anpil moun ki kreye paj sou non Casimir. Casimir gen paj vre, li gen kont Facebook vre. Men veye, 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 veye. Gen moun k ap resevwa friend request. Casimir poko gen telefòn. Ok? Li poko gen telefòn. Silvouplè mezanmi, si nou resevwa demand dami, nou resevwa mesaj sou Messenger nou, atansyon, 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 atansyon. Ok? E si on moun pran tou pou on bagay ke nou menm nou kreye, silvouplè, se pa t entansyon pa nou sa. Nou pa t chwazi kreye okenn konfizyon nan tèt moun. Ok? Nou pa t chwazi reponn anyen. Nou pa t mete moun e chwazi mete pèsòn anfas pèsòn. Le pwoblèm se ke nou vle, pa egzanp, mete moun anfas moun. Non, pa gen bagay konsa. E dotan plis, on dram pase, nenpòt moun te ka sove nenpòt moun. Bon, e cette parenthèse est pratiquement fermée. Nou te kontan pou nou te la, pou nou te pran quelques éléments d'information pa rapò ak sa e Eloj B te viv nan ensidan sa. Donk, m panse pou la jodi a nou fini. E tanpri souple pa mal entèprete bagay la. Men si gon moun tou ki chwazi mal entèprete l, donk nou padone w sa paske ou pa ka egzije yon moun sa l pa gen. Nou pa ka egzije yon moun sa l pa gen. Li nòmal. Jeneralman, lè rezo sosyo oubyen rezo sosyal yo ba nou menm privilèj. Yo ba nou menm privilèj. Sa vle di chak moun ka di sa yo vle ou lib pou di sa w vle. E m panse ke se la demokrasi avan tou. E konplo, pou ki sa yon konplo? E pou moun k ap di konplo yo, e m pa konnen. Bon, an ale nou. Moun ki di Fernando this, Fernando that. M panse, e... Sof ke avan Fernando te tante onore l la, moun Lagonav te deja fè sa. Alò, kèlkeswa moun nan, nan de a, nan de a, moun Lagonav te deja onore l antanke ewo. Donk, se pa kesyon de Fernando ou pa, pa kesyon de Ted, m pa konnen. Non, m panse ke sa yo se de bagay tè a tè ki p ap ede a koz la. E dayè, mesye sa yo ki Pòtoprens, se nou menm ki pou voye enfòmasyon ba yo, se pa yo k ap ba nou enfòmasyon. Donk, si gon foto, si on videyo ki soti, se nou menm k ap bay li. Si gon non k pou soti, se nou menm k ap bay li. Swa MMS, swa La Nouvelle, swa Johann Sébastien Live, se nou k ap bay li. E m panse. Bon, se te tout. Se tou. Bye bye tout moun. Nou ale Johann. Mezanmi, m te kontan avè nou. Pa bliye, si lameri toujou rete fèm sou desizyon nan, tanpri souple, pa al afwonte lapolis, pa al afwonte lameri, yo se deja chèf. Si ap gon moun ki viktim, se mwen avèk ou l ap ye, donk nou pa ka goumen avèk chèf.